Zanmi m, kòman nou ye? Nan videyo sa, mwen vin montre w kòman ou kapab siveye mennaj ou si ou sispèk l ap ba w manti lè li soti. Pa egzanp, li ka di w li menm l ale wè manman l, poutan li gentan ale ka Sofya. Sa vle di la li gentan ba w manti. Ebyen nan videyo sa jodi a, nou vin montre w kòman ou menm ou kapab siveye l lè ke li di w l ale yon kote, si ke li pa ale la vre, ebyen pa rapò a de sa ke nou pral montre w la, w ap ka gen kontwòl li tout kote l pase, pa rapò a de telefòn ki nan men l lan, w ap ka wè tout kote li pase si l ba w manti. Ebyen zanmi m, mwen gentan panse se yon bon ide, si w potko abòne n ap mande w fè sa kounya, pa bliye peze ti klòch la, pou videyo a pa twò long, n ap antre dirèkteman nan videyo a. Swiv videyo a de A a Z pou konprann tout sa k ap fèt nan videyo a zanmi m. N ap tounen. Zanmi m, jan mwen te di a, pou nou fè sa, ok, w ap bezwen pran telefòn mennaj ou a oswa madanm ou, w ap klike men sou WhatsApp. La ou pral chèche kontak ou a, pa egzanp, sa se kontak mwen an, m ap klike men sou li. Ok, lè nou rive la, n ap prale la nan ti siy sa. W ap klike men sou li, epi w ap prale nan lokalizasyon. Ok, lè w rive nan lokalizasyon la, w ap prale nan pataje lokalizasyon an dirèk. Ok, wè la ou gentan anndan paj lokalizasyon an. La li mande pou 15 minit oubyen 1 èdtan oubyen 8 èdtan, sa vle di pou w gen kontwòl li pandan 15 minit oswa 1 èdtan oubyen 8 èdtan. Sa vle di si w panse li menm l ap fè anpil tan deyò, oswa l ap fè yon bon ti tan deyò, m ap pran 8 èdtan. Pa egzanp, mwen menm m ap pran 8 èdtan. Epi la m ap voye ale. Ok. Ok, la zanmi m, lè l fin ale, pou li menm li pa gen kontwòl a sa k fèt la, w ap siprime l, w ap klike men w sou li pou siprime l. Ok, w ap siprime l. Ok, la zanmi m, mennaj ou mèt ale nenpòt kote, pa rapò a de sa ou fè a, w ap ka gen kontwòl li kote li fè avèk telefòn pa w la. Men se sou telefòn pa mennaj ou a pou fè sa m montre w la. Byen konprann sa m di a zanmi m. Ebyen, se te videyo sa m te pote pou ou. M di w mèsi paske ou te swiv videyo a de A a Z. Pa bliye abòne, peze ti klòch la, kite yon grenn kòmantè pou nou. W ap vrèman ede nou si w fè sa. Mèsi. Tchaw, n ap kwaze nan yon lòt videyo.